Hey, pa m envite w lakay mwen, m di w vin kote m ou pa vini. Ou si ke m M pa t panse w blofè w te ye non. M pa t gen vizaj sa ditou ditou. Se jan sa ye la. Ou si ke m pa t vini? Bon, ok, ou te vini ou pa rele m. Men cheri, m te vle ba w yon sipriz. Èske w te sòti, jou w te ban m randevou a, èske ou pa t sòti jou sa? Ya, m te sòti, men m gen telefòn kanmenm. Ebyen cheri, telefòn mwen pa gen chaj, babe. M ba w randevou a 2 zè, pa vre? Mwen sòti, m pa menm pran, m pa, 2 zè 5 pa menm pran m nan lari menm. M gentan retounen epi m pa jwenn ou, ou te vin lakay mwen? Bon cheri, si w ta nan plas mwen, m ta ba w randevou 2 zè. Ou t ap vin a 2 zè lan? Se kè m pran wi. Ki fè mwen vin lakay ou a midi pou li pral fè 1 è. Pa ka, cheri, ou pa ka, ou ap ban m randevou, ou pa ka ban m randevou 2 zè, babe. M gen tout tan sa m pa wè w, m te tèlman anvi wè w. Ou ban m randevou 2 zè. Ou anvi wè m epi w vin lakay mwen pa t tann mwen. Cheri, sa pa nan entansyon m. E pa gen moun ki di m te vin lakay mwen tou. Yo p ap janm di w sa. Frè w la, frè w la te resevwa. Ey, ey, ey! Vin pale w. Ti zingèt. E premye fwa ou konnen m rele ti zingèt men mwen wi. Avanse vin jwenn mwen. E pa m tande, e pa m tande w ap mache di konsa o e frè m m ap pran. Wi, m di sa wi. Epi lage m. W ap mache w ap mache kouche ansanm avèk kouzen w. E ou menm ki gate lakou a. Avèk kouzen, mwen ki te di w konsa m te konn kouche avèk kouzen m? Se pa di non yo di m sa, e paske yo te fout bare m. Frè w la te resevwa m. Kisa? Ah. Wi, li te resevwa m. Sa w gen, sa w gen, sa k fè w sezi la? Paske m konn jan frè m nan enbesil, si e l jwenn m gentan konn kòman l reyaji. Se enbesil vre wi. Bon, sa m kapab di w, dezole si tout fwa l te reyaji mal avèk ou. Bon, cheri, pa bezwen enkyete w. Bon pou ou, tout sa m ta rankontre sou wout mwen, kit li byen kit li mal, m ap aksepte yo. Paske pou ou, m prè pou m fè enposib posib. Ok? Ou pa bezwen enkyete w. Ebyen ok. Sa vle di ke frè a se gason l ye, li ka fè, li ka pran sa l vle bagay sa yo. Donk, se mwen, se avè m ou renmen, se avè w mwen renmen. M pa pral kite anyen frè w la pral fè, anyen l pral di, vin detounen m sou wout mwen. Ok, mwen menm avè w, nou konnen tanperaman n deja, n ap aranje nou, n ap planifye vi nou. Gad eta tèt li. Kòman w pakèt alonj tankou tèt moun fou, tankou moun fou. M ap retire bagay sa nan dyòl ou tande. Sa pa gade w. Gade l. Fè m ba w randevou m nan. Ou pa wont, ras kabrit. Ou pa se Moun fou, gade. Parèy ou, ou pa wè se ansanm avèk tonton kouzen w ap kouche. Frè m nan ran w. Tankou w menm, ou pa wont, e jenn gason k pa gen nan lari an pou al kanpe anba poto limyè? Ti ranblè. Poukisa se kouzen w w ap pran? Poukisa se ras kabrit w ap pran? Sa deranje w? Wi, sa deranje m. Sa fè w pa al kouche. Bon, tankou ou menm. Sa fè w pa al kouche oubyen chita anba poto limyè w ap tann moun k ap pase w a rive. Enben oke cheri, demen si Dye vle m p ap sòti, m p ap al travay. M panse demen ou kapab vini m ap la. Dakò? Paske m p ap tèlman rete. Cheri, vin lakay ou ankò. Pa enkyete w, mèt vini m ap la. Dakò booboo. Dakò cheri. Bye bye mon amour. Kounya tankou kiyès li lague w pou wap pale bagay gason? E figi w ki parèt timoun. Ale wè tou rive dèyè tèt ou. Wap pale bagay gason. M t al nan pen mouye avè w. Ou di tou m fon se vre, men se pa kouzen m ki te fouye tou a. Ayayay, pito se te kouzen w, mwen m nan laj m fout pou humm gade ti zo bouda l. Se wont nan tifi ap pwomennen mache site nonm tout kote, wap wè map veye l on lè, lè l pou kò l m fout bat li. Ah, kiyès sa? Blòd boy mwen wi men. Oh, antre nou frèm, antre nou menm. Oh, sak pase menm? Ti miche te fè la e sa menm? Sa regle menm? Frèm, ouvè kò monchè, chita non baz. Kaka ou ye menn. Okontrè menn, yon ti kouche m te fè la menn. Jere menm men. Ah, ou konnen nap jere ti pwomosyon, ti bagay, ti mizik, ti bagay videyo nou menn. Ou konnen nou pa ka fè anyen menn. Nou pa ka fè non, peyi a, yon peyi konsa li ye menn. Ah bon, ou konnen menm si peyi a pa ofri n anyen, fò n travay. Travay nou pa ka estrese tèt nou. Frè, poukisa y ap rele w ras kabrit konsa? Kiyès ou te ye k ap rele m ras kabrit la? M renmen sa m tande. Sa ou tande? Depi ou vle m pati avè w ankò pa janm repete bagay sa ankò tande. Se tonton m rele. Tonton! Oh, sa k ap fèt la? Monchè, m pa tande w non. Ah, nou pa pale vre non, men konpè sa k bon. Ah, men kisa w konnen nou koze. Ah, monchè, mwen wè ou bagay tèlman w ap fè. Hein, la kisa? Ah, monchè, ou vin wè de kisa m ap pale. M pa wè, monchè. Yo, monchè, m felisite w, papa. M renmen jan w ap bouje a, wi, frè m. Hein, poukisa, tonton? Oh, m te wè bagay yo, men, jan ke w t ap fè bagay la pou koze nou an, men, Daïka. Ah, monchè, w konnen, monchè, n ap mete, n ap mete la pou n wè kòman n ap fè bagay yo. Ah, monchè, m felisite w, men. Yo, ban m nouvèl reyalizatè w la non, man. Cindy? Wi, man. Ah bon, monchè! Yo, wi, misye te pati, misye antre, frè. Misye antre avèk yon nouvo ekipman, bro. Rèd, rèd, men, m ap travay la, men. Yo, misye ap ban mwen ekip imaj, men, nòmal, men. Nòmal, nòmal, baz. Depi lontan, depi sou stil misye, men, travay misye konn toujou rèd bagay sa. Bon, wè videyo mizik mwen an, men. Videyo mizik mwen, men, ap tèlman rèd la, men. Misye ap jere m rèd, wi, men. Misye k ap jere m la, wi, baz. Sa tou, men, yon videyo mizik pou m bay, men. Genlè yo bon kontwòl misye, men, misye vin jere m, man. Oh, nan mizik la. Epi ou pa fè m met touch mwen sou li, men. Oh, pa ese, men. Ah, m ap ba w kontwòl Sendy, monchè, yo. N ap kòmanse ba, wi, men. M ap ba w kontwòl Sendy, men. Misye rèd nan travay, nan imaj lan, wi, bro. Men, fò misye byen jere nou, men. Ou konn fò n soti bil sou mache a, n pa ka parèt nenpòt jan, men. M dakò avè w, wi, men. Men an palan de sa, ki chans menm ki fè w tcheke m jodi an la? Wi, tonton, ou konnen, men, nou poze, n ap jere m bagay yo. Ah, monchè, bon bagay, monchè, bon bagay. Enhen. Banm di w tou papa, sa tèlman pa serye non frè, sa w fè a pa serye non frè. Fò w fè anpil kout tande. Oh, m gentan fè sa monchè. M pa t ap fè erè sa. Ou gentan fè sa? Ou pa t ap fè bagay ou menm. Ah monchè, bon, bon monchè, bon, bon, monchè, monchè, bagay la ye la papa. M pa gen grenn pa m nan tou monchè. Fè grenn pa w? M pa gen grenn tou, m se grenn pa m. Ah monchè, n ap jere sa. Bon, ebyen pa gen pwoblèm monchè. Apre sa menm, kòman aktivite ou ye menm? Ebyen, nou la menm, nou la. Wi tonton, men ou pa wè Naïka pou maten an non. Epi, fò met do l atè. Fò fè efò pa, paske mwen m tout avè m e pou mwen l ye tou. M pa konseye w paske mwen m papa, se mwen k debouche kola m, se mwen k pou fin bwè l. Wi, jan w wè m di w la, e mwen k debouche, e mwen k pou fin bwè men. Monchè men sa k fè m tcheke w la menn. S on konsèy m bezwen nan men w menn. Men nou konn demwazèl ki rele Tamara menn. Tamara, ti dam ki toujou ap sot travay sou wout lan. Ah monchè, ou rejwenn mwen la menn, ou rejwenn mwen. Egzakteman. Pa gon moun ki pa konn Tamara monchè. Yo men. Bèl ti grimèl, bèl ti. Pwoblèm gen a manzè la menn, men m konnen ou k ap ka jere sa pou mwen. Sa k gen a manzè la menn? Sa k pase w? Monchè menn, s on ti fanm menn, chak, tout pawòl menn fin gen nan may mwen, s on moun mwen apresye anpil menn. Depi m kontre l menn, tèt mwen te mèt plen pawòl pou li menn, depi imedyatman mwen kwaze avè l menn, tèt mwen vid menn, tout m gentan tout bagay yo vole menn. Men rezon an menn, yon bagay ki pase menn. Kounye a menn frè, ou konn frè, an palan de frè Tamara menn. Kounye a frè l la menn, genlè frape, frape manzè menn, yo bagay sa fè tèt mwen cho wi patnè. Yow, pa blag menn! Bro pa blag, èske sa w di an se verite? Bagay reyèl menn. Frè l la ye? Frè l la baz, frè l la frape manzè nèt baz. Epi menn jan w konnen an menn. Oh my God! Bagay sa vin detounen m nèt wi frè. Ou serye? Wi menn. Bro banm pale avè w. Banm pale avè w freo. Gade m pou m pale ansanm avè w. Manzè se te mennaj ou pa vre? Non pa ko bagay non menn. E may, non e sa m di w m pral. W ap met tòk sou manzè. M pral met tòk non e. Ebyen ok pa dakò pa gen pwoblèm frè. Dakò tonton. Ki ansanm mwen sa mache. Se paske mwen sòti ansanm avèw fò ki pou ap fè makak la. Aprè sa met bouda w lakay tande. Wi men pou m rive sou manzè men oblije m konn pa okenn fason men mwen m oblije bay fanm nan kounya men se di mal di m oblije rive sou li an palan de bay frè l la m di l pou frè l la pou m bay sa yo men. Oh my God! Yo poukisa w fè sa? Ou blo tèt ou men. Ou blo tèt ou guys. Pa gen lòt mwayen ankò mwen men. Ou blo tèt ou men. Chat. Men bon met w alèz. Kite m pale avè w freo. Se atis ou ye. Yon atis pa yon jwèt bro. Ou renmen fanm nan just pa pase pa chemen kwochi. Èske w konprann sa m di w lan? Just vin dwat men. Vin dwat sou verite an men. Men fanm nan tèlman bèl men. Te mèt bay men. Depi w rive devan fanm nan men kè w sote men. Zafèm. Zafèm. Bon m di w yon pawòl. Ou wè si w bezwen manje yon manje ki gen yon bon gou, se prepare pou prepare l bro. Pa nik panse w ap mete l nan chodyè an epi pou w manje l. Non. Fòk ou gen may, ou gen gran may, ou gen mo bro. Fò w rive sou fanm nan. Se pa bote an menm. Pa pale m de bote an menm. Pa kache santiman pou pèsòn moun. Ok man. Ou jis vin la pou yon konsèy, pa vre? Yon konsèy paske chak swa bagay sa ap toumante m menm. Epi pou m di w kisa w pral fè bro. Men kisa w pral fè. Piske w te deja konnen sa w di l lan li blese l. Ou pral kot manzè. Yo, fè sa lakay li. Rive frape pòt kay manzè epi di l sa w santi, sa w te di l lan, ou santi sa blese w menn. Sa ap domine w bro. Di l li pa fè w byen, just vin mande l ekskiz bro. Ou retire manzè nan panse w, menm si w te sipoze mete jenou devan l pou w di l fò l ekskize w fè l. Epi kounya la, menm jou sa baz, Tou avwe l ke w renmen l. Tou di l se paske w renmen l ou pa t janm ka di l sa ki fè w te oblije fè sa baz. Mwen m konnen se jèn atis, jèn atis sa, jèn atis bro ou konnen m pa ka ba w move konsèy baz. Alèz monchè. Ebyen men mwen m pa rete non. Ebyen, degaje w. Ale vin lakay la men m pa gen anyen men mwen se Ah bon ou pa t sou brè menn, ou pa sou brè monchè. Pa gen pwoblèm, mwen konn tèt la strese menn. Ah men degaje w, n ap pale epi rele m sou telefòn pou di m sa k tonbe baz. Mwen m pral fout ti benyen ok. Ebyen ok pwoblèm. Ebyen ok zafè m. Yeah. Oh! Sa k pase menm? Sa w kouman tris konsa menm? Ti li m ap fè menm, m pa tris. Chè, jan m wè w la patnè, espè ke mwen sa w ap ban mwen, paske m wè fason w ap li a menm, m pa konprann ou menm non menm. Bagay sa genlè ap domine w menm. Monchè, ban m di w yon bagay menm. Sa te ka pa domine men yo. Baby. Anfòm wi baby. M te tèlman ap tann ou la. M te enpasyan. Ou te tèlman manke m cheri. Epi ou pa t rele m. Bon, rele a se pa li ki te enpòtan. Wi, m te gentan konnen ke m ap vin wè w. M ap vin kay madanm mwen. M panse ke wè w lan pi enpòtan ke rele a. Non, imajine toi. Ou gen kòt 2 jou ou pa pale ansanm avèk mwen. Men pandan 2 jou sa, fot la soti bò kote m. Wi, paske mwen m eseye rele w m pa jwenn ou. Mwen m rele w tou m pa jwenn ou. Oh, fot la soti nan Digicel. An pasan babe, frè w lan pa la? M gentan atann pou w di sa. Non, li soti. Non, paske derespektan sa k te fèt dènyèman la. Non, li pa la. M pa ta pito vini. Ou gen de bagay ki rive w nan vi a menn. Malgre malgre w te mèt rive kote w te rive menn, w ap toujou panse ak sa. Monchè m konprann ou wi menn, men ou konnen e viv w ap viv menn, e pa bak w ap fè menn. Wi se sa. Fò w fè avan menn. Di fanm nan menn istwa sa gentan pase menn. Chaje lòt fanm menn. Istwa pase. Men gen de bagay ki rive w nan vi an baz. Ou pa t atann a sa menn. Bagay yo ou konn. Bon, n ap, n ap, n ap wè sa n ka fè. Jan m ap gad bagay sa menn, se yon lòt fanm ki pou geri doulè sa wi menn. Monchè kounya menn, gon bagay ki di w tou. Lè w pran nan dlo cho, lè w wè dlo frèt ou pè l. M vrèman pè. Si m wè yon fanm kounya menm m santi e kouri m ta kouri. Jan m konprann ou wi menn, ou konnen. Ti jèn nou ye menn, n ap bouske lavi menn, n ap goumen menn. Menm ke nou wè dlo a menn, nou pa konte twò fò men n ap tranpe pye nou kanmenm monchè. M konprann sa w di a wi menn. Sa vle di fò m gen yon lòt moun ki pou jwe nan may mwen pou retire strès la. Pa konnen menn, se ti sòti pou n fè menn, pou n tcheke kèk grenn menn. M pa kòmsi, ou konnen e premye m pa isi a, m pa konn vin isi a lontan. Non monchè, ou pa bezwen enkyete w pou sa monchè men ah. Nou pral fè yon ti sòti la talè menn, m ap moutre w tout bagay menn. Tande menn, de 1 jiska 100 menn, m ap moutre w tout bagay menn, ou pa bezwen enkyete w pou sa tande kouzen. Tande menn, mwen nèk fè yon ti prepare w la, m ap fè yon ti deplase la menn, m ap ba w bri talè pou n fè ti sòti tande menn. Pa gen pwoblèm. Ok kouzen. Men m pa gen pwoblèm, men m pa t ap annik kanpe pou m kite misye ap met dan m deyò jodi a. Bon, m pa konnen èske kijan w ta pral reyaji tou non. M pa t ap kite sa fèt. Men kounye a, e si pandan ke n ap pale la li vini?